Mèsi ala ougan granmèt pral fatige granmèt. Ou granmèt regle bagay yo mwen vre. Senyè. Sista, gen yon ti bagay la, men gen lè. Pa gen pwoblèm non chouchou, m fini. Gen yon bagay m ap montre w wi. Ou wè tablo sa bèl? Oh, e pa ti bèl, kiyès ki fè l? On jenòm deyò a, li di l ap ban mwen pou nou mete anndan. Ankourajan. Bon bagay. Bon, fò ti chita non kòkòt. Ah, bon bagay w di? Chita pou nou pale. Pitit, m sonje bagay vwayaj m ap pale w la. Wi. Demen wi m ap pati a. Pa fè m sezi. Wi sista. Jezi delivre m sista. Kiyès ki regle bagay? Ou pa janm mete m sou kou. Non pitit, ou konnen, lè w ap regle bagay sa yo, se lè w si ke tout bagay nòmal, ou pale. M konprann sa. Antouka sista pitit, m p ap bliye w. M kontan, m kontan. Oh, talè, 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 baryè a ap frape. Se li wi. Davidson! Mesye a, gade mesye a. Davidson! Chaje. Pitit, se li wi. Mesye a, mesye a, mesye a. Kè m cho pitit. M pral pati sista, m pral pati. Rete, rete, m ap tann sa mesye a ap di pou m konnen kilè vwayaj. M pral pati sista, men nan resevwa mesye a avè m pitit. Ok. Zanmi. Bonsoir. Bonsoir. Se mesye a t ap regle bagay lan mwen an, vin ak yon ti chita la. Ou mèt chita la. Wi. Konsènan bagay, m pa ka chita. A ki lè vòl la demen maten an? Demen maten bonè bato a deplase. Fò w gentan sou waf la a 7 è. Oh! Bato. Fò w sezi. Fò w te konprann. Bato. Fò w sezi.